Hello, hello tout moun, kòman nou ye? Jodi an, Info Plus kontan antre lakay ou ak yon nouvèl videyo. Mwen salye tout ansyen abòne mwen yo e mwen salye tout nouvo abòne mwen yo. Si w antre sou chanèl sa pou la premyè fwa, m ap mande w pa neglije abòne ansanm avèk chanèl lan, like videyo a, kòmante epi pataje pou nou silvouplè. Ebyen jodi an, mwen vin pale nou de yon bèl sijè ki trè enpòtan. Mwen vin pale nou enpòtans chak sonografi lè yon fanm ansent. Men konbyen sonografi yon fanm ansent ta dwe fè pou pi piti. E men enpòtans chak sonografi sa yo pandan gwosès la. Pandan ke n ap gade videyo a, m ap di nou pa bliye abòne epi antre nan espas kòmantè lan, kite yon kòmantè epi pataje videyo sa pou anpil moun ka jwenn konesans sa. An nou antre anndan videyo a. Nòmalman, pou yon gwosès ki pa konplike, 3 sonografi sifi e rekòmande. Men, chak fèt nan yon moman diferan e chak gen enpòtans pa yo. Avan nou detaye yo, n ap raple ou ke yo divize gwosès an 3 trimès, menm jan ak sistèm lekòl ansyen an, chak 3 mwa se yon trimès. Eben, premye sonografi a ki fèt nan premye trimès gwosès la, sa vle di premye 3 mwa yo. Enpòtan anpil, yo rele li sonografi datasyon. Yo fè li abityèlman zòn 9 semèn gwosès la. Men sa li pèmèt ou wè. Kòmansman gwosès la, dat pwobab w ap akouche, ki nati gwosès la, si se yon sèl bebe oubyen marasa, oubyen plis ke sa. Li pèmèt tou pou gade kèk ògàn anndan fi a pou verifye si pa gen mas tankou fibwòm ki ka enpeche bon dewoulman gwosès la. Dezyèm sonografi a ki abitye fèt apati ventyèm semèn yo, li rele sonografi mòfolojik ki ap verifye kwasans bebe a. Se sonografi ki dire plis tan paske gen anpil bagay pou yo gade anndan ou, prèske tout ògàn bebe a dwe verifye tankou kè, sèvo, elatriye. Yo verifye pozisyon plasenta a k ap pote bebe a, kantite likid amyotik ki se likid bebe a ladan l lan. Se nan sonografi sa tou yo verifye sèks bebe a, si se tifi oubyen ti gason. Twazyèm sonografi a se yon sonografi dènye kontwòl. Yo abitye fè li nan uityèm mwa gwosès. Li pèmèt ou gade fen kwasans bebe a, si pa gen sousi pozisyon ke bebe a pran, si se pozisyon syèj, sa nou rele de pye devan an, oubyen sefalik ki se pozisyon ou jwenn pi souvan lè tèt yo parèt avan. Yo verifye tout paramèt ak mezi bebe a pou konn kijan akouchman an ap fèt e ki solisyon pou prevwa fas a tèl pwoblèm sa yo ka remake. Eben kijan yo fè sonografi? Jan w ap gade nan videyo a, se yon egzamen byen fasil ki pa gen doulè. Se yon jèl ke yo depoze sou vant manman an epi yon sond ap pase sou vant li pou ka vizyalize tout anndan vant li. Se fason sa ke yo plis fè li. N ap raple w ke sonografi pa gen doulè, ou pa santi anyen, li pa chè pase sa. Li enpòtan anpil paske ou ka regrèt ou pa t fè li. Pa neglije fè sonografi lè ou ansent. Like, pataje pou ka sansibilize medam yo. Abòne avèk chanèl Info Plus lan pou pa rate okenn nan bèl sijè ke nou gen pou nou pote pou ou. Se te tout sa ke nou te pote pou nou jodi an.